kòman nou ye? Jodi a se premye me 2026 e nou lan vil Jeremi. Kounye a la nou pral asiste a ouvèti Kalifa Elektwonik. Jan ke nou kapab gade la, nou pratikman lan espas lan. Jodi a se yon gran jou pou Kalifa. E Kalifa te deja nan wonpwen Karakoli e jodi a n ap ouvri yon lòt espas ki pratikman lan ri Senyo Vensan. Men avan menm ke nou koupe riban, nou gen ansanm avèk nou e Makoni. Makoni, kòman sa ye jodi a la? Bon, se yon plezi pou mwen, m santi m kontan. Santi w kontan. Donk jodi a la, nou pral fè grann ouvèti Kalifa Elektwonik e anpil moun motive gentan lan espas lan la. Se ak ki santiman ke n ap ouvri nouvo espas la jodi a? Bon, e se yon travay k ap kontinye e nou trè kontan paske pwojè a se sa l te ye depi dè le depa. Donk n ap kontinye bay popilasyon sèvis jan ke nou abitye fè l la. E vwala. Donk li di l ap kontinye bay popilasyon an sèvis lan jan ke li anonse l. Donk nou pa vini pou vin pale anpil. Jan n ap gade a la, riban gentan la. Nou prale asiste dirèkteman avèk koupi riban. Mwen vire konsa. Vwala. Èske tout moun wè? E riban an, li koupe. E vwala. E n ap mande pou tout moun ki lan espas la aplodi pou nou silvouplè. Pi fò, pi fò. E vwala. N ap pete l anndan. M panse n ap pete chanpay la anndan. Jan ke nou te anonse l lan, nou lan espas la e ouvèti la li fèt e jan n gade an, e m panse ke nou kapab kòmanse resevwa moun nan. E nou gon chanpay k ap prepare la pou ke li pete kounye a la. Nou pral pete chanpay lan. E vwala, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi, ann aplodi nan espas la la. Donk espas la ouvè kounye a la e tout moun byenvini, byenvini nan espas la. Tout pwodui sa yo se pou nou. Ok, ok. Ann eseye gade espas la ansanm. Tout pwodui sa yo se pou vann yo e nou ka achte tout. E sa ki enteresan jodi a, se ke tout pwodui ki nan espas lan la, se espesyal. Sa vle di gen espesyal jodi a, gen espesyal jodi a, tout sa n achte la jodi a. Hein? Ah, ok, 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 bon bagay. La se priz foto yo. Nou toujou lan espas lan, jan ke nou ap gade a, nou lan nouvo espas Khalifa Multiservice ki se Khalifa Electronique. La mentnan nou pral eseye pran apresyasyon e kèk kliyan ki gentan pase lan kay lan pou n gade kòman sa ye. Khalifa ap ouvri dezyèm sikisal li pou l rann popilasyon an plis sèvis. M santi m kontan pou m patisipe avèk yo. Se yon jwa li ye pou mwen chak lè m wè yon jèn ap avanse. Ok, la n ap eseye gade la, gen liy yo gentan ranpli, paske la nou gen sèvis Easy Transfer ki la, nou gen Western Union. M pral eseye fè yon ti pale ansanm avèk kèk kliyan ki la ansanm avèk nou. La kounye a nou gen Doktè Richardson. Doktè Richardson, jodi a ou vini lan ouvèti nouvo espas sa ki se Khalifa Electronique e ou fè pati premye kliyan ki pral pran sèvis yo. Se kisa sa vle di pou ou jodi a? Bon, sa vle di anpil bagay pou mwen, kote m wè anpil jèn nan Jeremi k ap fè pwogrè, ok, e ke mwen menm, lè m bezwen sèvis mwen, sèvis mwen ap ka pase pi rapid. Fè ke m renmen sa. Lè m wè se jèn, ok, se nou menm, nou menm ti jèn yo k ap fè pil pwogrè sa, m renmen l, m renmen l anpil. Vwala. M kapab di ke Doktè Richardson se fanmi Khalifa paske Doktè Richardson te kondisip mwen, li te kondisip Marconi, e jodi a li nan lansman, se plis ke yon plezi pou n gen l jodi a. Pou mwen, se yon plezi pou m avèk nou e pou m pran sèvis nan men nou. Bon, ou konnen se yon plezi pou mwen pou m wè jèn parèy mwen ap evolye tou dabò, epi sèvis lan de kalite. Khalifa se lakay nou. Vwala. Vwala. Èske w gen yon mesaj ou vle fè pase? Bon, vini, w ap jwenn bon sèvis, san pèdi tan. Khalifa se lakay nou, lakay mwen, lakay ou, lakay Maxender, ki se yon jèn k ap evolye ansanm avèk lòt mesye yo, Makoni, e sa fè m plezi. pou m wè Jeremi gen yon lòt, jan m te ka di, pou ka jwenn yon sèvis de kalite nan Jeremi. Vwala, mèsi anpil e byenvini lakay la. E vwala, mwen gen ansanm avèk mwen Prestans, Prestans vini non men. Ou pa ka tout Prestans ou pa vini monchè. Nou gen ansanm avèk nou Prestans ki lan espas lan la, nou pral eseye pran apresyasyon e Prestans, kòman sa ye? Jodi a nou ouvri espas lan, m wè ou lan kay lan, se kòman sa ye pou ou? E bon, m ap salye tout moun. Se a yon gran jwa, se a yon kè kontan. E deja, Makoni ouvri dezyèm sikisal li. Nou santi n kontan, nou santi n emi. Makoni se frè n, Makoni se zanmi n. Pa t ap gen Presans Kominikasyon san Makoni. Pa t ap gen BM Kominikasyon. Se yon plezi jodi a pou m la. Nan liy nan la jodi a, ou fè pati de premye kliyan ki vini la, nan espas lan jodi a, kisa sa vle di pou ou? Sa vle di anpil bagay pou mwen paske mwen ti sot Karakoli, mwen mande kote biwo a ye, yo di m konsa se lan sonje, bò Sonje Bank lan li ye. Mwen pran moto, mwen desann pou m ka vin jwenn kliyan paske se yon kliyan mwen ye. Mwen, lè mwen vini, mwen santi m jwenn sèvis mwen jan pou m jwenn li. Se pas, se poutèt sa, jodi a mwen vini la pou m vin pran sèvis. Vwala. Nou kontan sa anpil. Men a note ke sa se yon sikisal ki la, men n ap toujou nan wonpwen an e n ap toujou la a tou. Donk jodi a se gran ouvèti lan. Ann eseye avanse. Patwon, kòman nou ye? Nou kontan genyen w lan espas la jodi a. M pran w avèk sipriz devan kamera a. Men jodi a se pratikman ouvèti espas lan. Donk ou fè pati de premye kliyan ki pral pran sèvis nan espas la. Kisa sa vle di pou ou? Bon, bon, an kèlke sòt m ka santi m flate paske m fè pati premye kliyan yo. Donk m panse la bezwen pou sa pou sa plis antrepriz yon fason pou kapab ankouraje devlopman nan peyi, nan zòn nan. Epi, konsa peyi a kapab avanse vrèman. Vwala, mèsi anpil. M kontan gen yon kòb pou nou kliyan wi. Ou pasyante anpil pandan jounen an wi. Wi, fò gen pasyans. Ok, donk jodi a la, depi w pase lan Kalifò ou pa ka pa jwenn kado. Jan n ap eseye gade la, DG a sot bay madam nan. Souvan, tande, m ap la souvan. Ah ok, bon ou renmen kado a la? Anpil. Ok ok, men èske w te konn. Legliz la fè m mete bib mwen ladan. Ah ou ka mete bib ladan. Ou te konn vin pran sèvis deja lan Kalifa lan wonpwen an? Non, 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 non. Donk se premye fwa w vini? Wi, depi 8 è di maten m la. Men se kòman w wè espas la pandan w antre ladan li an? Trè byen, trè trè byen. Fò l gen makèt pou manje ti vyann kodenn wi. Ok ok, mèsi anpil. Ok, nou gen ansanm avèk nou yon lòt bèl demwazèl, kòman w ye? Mwen anfòm, mèsi. E ou menm? Bon, nou trè byen. Jodi a m wè ou gen ansanm avèk nou lan ouvèti lan. Ou apèn sot pran sèvis, se sa? Mè wi, mè wi. Men se kòman w santi w jodi a lan nouvo espas Kalifa? Ah, m santi yon soulajman paske m panse kominote a vil la bezwen plis sèvis sa yo koz nou konnen afè lajan isit se yon kas tèt, bon, se yon gran soulajman pou nou. Vwala. Èske w gen yon mesaj ou vle fè pase? Bon, m ap felisite staff Kalifa a ki panse ansanm avèk ouvri nouvo sikisal sa a e nou ap di moun yo vini, vin pran sèvis, yo ouvri la. Vwala. Mèsi anpil. Ok, la n ap avanse, nou gen plizyè kliyan k ap antre nan kay lan e ki vin pran sèvis. Sila ki pase deja yo gentan temwanye sa ke yo satisfè. Maya nan kay lan, men misye di l pap pale san l pa jwenn chanpay. Misye al dèyè chanpay. Nou nan espas lan. Mwen nan espas la. Maya nan espas lan. Tanis nan espas lan. Anpil moun nan espas lan. E nou gen ansanm avèk nou Maya, yon zanmi m konnen ke nou tout konnen deja. Maya se zanmi Khalifa Multiservice, Maya se anbasadè. Men Maya, jodi an, ou nan espas lan, kisa sa vle di pou ou? Bon, mwen m satisfè paske lè w pale de teknoloji, ou pale de mond lan k ap tounen yon bagay dijital anba blan men, e ou bezwen materyèl, ou bezwen kòmsi zouti yo. Bon, Khalifa Multiservice, li vin ba yo la nan Jeremi, se yon bèl bagay, kè kontan. Vwala. Men se kòman w santi w kote w vin nan espas la maten an? Bon, m pa bezwen di anyen ankò, depi m ap bwè chanpay, sèke m satisfè. Gen bagay, mèsi anpil Maya. Donk, Maya gentan lan espas la, mwen lan espas la. Toujou ap ansanm la, n ap bezwen achte laptop, n ap bezwen achte tout aparèy elektwonik, vin nan Khalifa Multiservice. Site kòd MM lan e n ap jwenn yon discount. Epi yo pa ba nou l, fè MM konnen. Bon bagay. Emi, emi, emi. Mèsi anpil Maya, Tanis. Donk pa sèlman mwen menm, nou gen ekip, nou gen tout ekip Khalifa ki la e nou gen ansanm avèk nou Tanis Marvens ki fè pati de staff lan. E Tanis, kisa sa vle di pou ou jodi an? Bon, m ap salye tout moun k ap gade show a, Impact Media. Bon, sa se yon gran jwa pou nou. Ou konprann, se yon kè kontan. Gen pitit mwen k avè m la tou wi. M pa salye pou kò m. Ah, pitit ou la, ah, vini, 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 vini. Ah, ah, li pa pou kont li, li pa pou kont li, e l avèk bèl ti bebe li la. E vwala. Se yon fiti aksyonè Khalifa. Se yon fiti aksyonè Khalifa tou. Bon bagay. Kisa sa vle di pou jodi a, Tanis? Se sa se yon kè kontan men. Sa pa gen mo, pa gen mo, onètman, pa gen mo. Ok? Wi, sa w ap di cheri? Tu veux dire quelque chose? Mèsi Tanis e Emi, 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 Emi. Nou gen Emi ki ansanm avèk nou la ankò. Emi fè pati de ekip Khalifa. Emi, se ak ki santiman ke ou la jodi a? Monchè, jodi a m trè kontan menn. Se yon ide n ap karese lontan e finalman ki wè jou. Donk m panse ap gen plis bagay toujou. E nou p ap kontinye, nou p ap sispann kontinye travay pou nou. Ou konprann? Donk m swete nou tout pase vin enjoy, vin achte, vin fon jès, n ap tann nou. E vwala, Emi di pase vin enjoy, pase vin achte, paske gen anpil bagay pou nou jodi an. Pase, n ap tann nou. N ap enjoy la, n ap vibe. Khalifa li tonton. Rèd rèd. DJ Mayko nan kay la, men misye pa vle pale. DJ Mayko di, se tann n ap tann gato a. Wè, èske nou wè misye? Vini, vini, n ap tann nou. Ok, ok. La, mwen gen de bèl demwazèl ki lan kay lan la, k pase vizite nou. An nou poze yon ti kesyon pou n kòmanse. Sa ye? Se kòman w santi w lan kay la jodi a? M trè byen gras a Dye, paske m pami nou. Vwala. E se kòman w santi w pandan w vini nan espas la la? M santi m trè byen, lefètke m nan Khalifa jodi a, m santi m anfòm gras a Dye. Vwala. Bèl madam, kòman w ye? Mwen anfòm, anfòm. Ou sa? M avèk kiyès? M avèk, ou avèk Erdina Paul. Mwen salye ekip ou, Yidja. Ke nou nan dezyèm sikisal Khalifa e toujou menm sèvis la men se yon lòt sikisal. N ap toujou jwenn menm akèy yo, m panse menm sèvis la yo, Khalifa. Ok, ok. Ou fè pati de premye kliyan ki vin la jodi an la. Se kisa sa vle di pou ou? Oh, bon bèl andwa, m vrèman renmen. Se yon bon mesaj ou vle fè pase? Sèl mesaj m t ap fè pase, sè ke m renmen chak bagay ki pwodui nan vil la, paske m renmen sa. Bon, jan nou ka wè l, m pa bezwen di twòp bagay paske depi Drive Ansanm, Khalifa Multiservice, Impact Tech, yon sèl foto, yon sèl videyo. Anfèt, nou konnen mond lan dijitalize, sa vle di nan de pla men w, ou bezwen materyèl pou ou kapab fonksyone. DG, DG, sa k gen la DG? Pati sa pa pral ladan non. Ah, sou sa l prale. DG, èske w gon mesaj ou vle fè pase jodi a la? Bon, e mesaj la se kisa l ye? E nou pa fè menm mesaj la non, men lòt mesaj sa n ap bay. DG a pran mikwo a nan men nou. M ap kenbe pou ou DG. Bon, nou konnen Khalifa Multiservice se yon pwojè e ke ansanm jèn met ansanm pou reyalize. Donk jodi a nou sou dezyèm sikisal nou. Trè byento n ap gen lòt sikisal ankò ki pral fèt nan vil, nan komin elwanye yo, yon fason pou sèvis la ka rive sou tout moun. Donk jodi a sa se dezyèm pyè la m ka di ki poze la. Donk gon pakèt lòt pyè ki pral poze toujou. Donk n ap rete pozitif. Donk mèsi a chak grenn moun ki toujou ankouraje biznis lan, ki toujou bay patisipasyon yo, ki toujou ap priye pou nou, ki toujou ap ede nou yon fason ou yon lòt. So nou kontan. Donk sa se rezilta travay nou tout. Donk kontinye pran sèvis isi a, kontinye pran sèvis ni nan Western Vincent, ni Karakoli, yon fason pou ka ankouraje sèvis lan rive pi lwen sou tout lòt moun. Mèsi. Yes. Vwala. Mèsi anpil, DG. Si Impact Tech ban m pèmisyon, m ap poze DG yon grenn kesyon. Mwen konnen nan kilti nou an Ayiti, gon pakèt bagay ki rete tabou. Lè w gade Khalifa, sèt mwen menm mwen konnen sekrè nou, paske nou met tèt ansanm. Men kliyantèl k ap swiv nou an, ki pi gwo sous motivasyon nou pou n gen sinèji sa antre nou? Ki mesaj nou ka voye bay jèn k ap gade nou, ki gen enspirasyon? E jodi a, m panse w te di l nan salon motivasyon deja, lan yon grenn fraz, èske w ka dekri sa ki fè ke Khalifa Multiservice rive nan nivo li ye jodi a la? Bon, avan tou, Khalifa, se tou senpleman yon fratènite. Donk, se ansanm de frè ki met ansanm e ki bay sa a. Donk, se sa l ap kontinye, kontinye fè biznis avèk zanmi w, avèk moun ki pwòch ou, moun ke lajan pa ka deranje w avè l. Donk, paske zanmitay la, se sa k ap toujou rete. Donk, w ap toujou bezwen zanmi, zanmi w ap toujou ret bò kote w. So, envesti avèk zanmi w, envesti avèk moun ou konnen, moun ou renmen, moun ou fè konfyans. Donk, se sa l ye. Yes. Ebyen, randevou o somè, anlè anlè nèt. Travel Ansanm, m ap raple nou tou, Khalifa gen pou l sponsorize anpil timoun nan Travel Ansanm. Impact Tech, ou poko bay sponsor la fò di sa. Randevou o somè, Maya. Randevou o somè. Hola, hola, jodi a nou wè ke ou vini nan espas lan, se kisa sa vle di pou ou fè pati de premye kliyan ki antre la yo? Se yon bèl bagay, m ap swiv de mesye Marc fèk inogire, sa fè m plezi anpil paske m wè jèn yo ap travay, m santi m trè fyè. Bienvenue, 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 bienvenue. Bienvenue, Marconi. Bienvenue, bienvenue. E n ap avanse avèk seri kesyon yo. Nou gen yon lòt gwo potorik gason ki pase nan kay la. Premare sa k pase? Monchè, nou anfòm, nou pase vizite espas la, piske nou te wè sa sou rezo a. Donk nou di ke se yon bagay ki nòmal pou nou pase vizite. Vwala, mesye, kòman w santi w nan ouvèti la jodi a? Donk m panse se yon bèl espas. Donk mwen wè gen anpil bèl atik la. Donk se vre m pa vin achte, men m te di ban m pase salye staff la, di yo konpliman pou sa k ap fèt la, paske m panse vil la bezwen sa. Vwala, nou kontan genyen w nan kay la jodi a. Ok, mèsi anpil. Isidore, m pa sèlman gen Remare, depi w wè Remare, ou mèt konnen Isidore nan zòn nan. Efektivman, nou gen Isidore. Isidore, sa k pase? N anfòm frè m, n anfòm e kote pa w? Enben, nou anfòm! Nou kontan genyen w jodi a. Wè, nou kontan avè nou la, nou kontan vizite espas la, se yon trè bèl espas. Nou byen kontan e enstitisyon yo, lè enstitisyon yo ap pran ekstansyon konsa. Sa bon pou vil la, sa bon pou ekonomi peyi a an jeneral, se yon trè bon bagay e lè se jèn k ap fè l ankò plis, li trè bon. Èske w gen yon mesaj ou vle fè pase? Bon, n ap di tout moun vizite Khalifa Electronic, se yon bèl espas, n ap jwenn tout sa nou bezwen la, e y ap byen akeyi n, se yon trè bèl espas. Vwala, mèsi anpil Isidore e byenveni lakay la. Good. E bon, n ap avanse avèk seri kesyon yo la, n gen ansanm avèk nou Madam Germain. Madam Germain, kòman w santi w pandan antre lakay la jodi a? Oh, mwen trè byen. E mwen santi mwen fyè, e m ta felisite yon seri de jèn mwen k ap antreprann. E sa fè dezyèm sikisal ke Khalifa genyen, se a felisite. Paske nou wè gen anpil jèn ki gen anpil ide, ki kapab pwodui. E se sa. Vwala. Si w ta gen yon mesaj ou t ap voye ak yon moun ki poko vin nan espas la, se kisa l t ap ye? M t ap envite yo vini, vin gade, paske gen nouvote. Epi m wè se yon espas, espas sa li pi spasye ke lòt bò a. Yo ka toujou vin vizite. E se menm ekip la, m panse y ap toujou jwenn menm bon kalite travay la. Vwala. Mèsi anpil. Good.